Pou relijyon, li gen rapò avèk fwa. Paske chak moun absòbe an relijyon yon jan. Paske When it comes to religion in Haitian, it's difficult. Se sa ki pase, paske Ayisyen li se yon konbinezon de yon pakèt kilti. Konpare avèk lòt nasyon, jan frè a te di. Break it down. Like, okay. Majorite kilti ayisyèn nan, majorite moun ayisyen menm, like, yo gen de kilti nan tèt yo. Ok, nou gen afriken an. Anplis nou gen kolonizasyon ki te fèt, pa egzanp, avèk ewopeyen yo, èske w konprann? Sa vle di ke. Lè yo antre nan legliz la, w ap wè yo konsa. Li ap toujou diferan paske se yon brasaj de kilti e yon brasaj de relijyon ki bay Ayisyen. Yon frè yo te preche nan legliz mwen, li di, Ayisyen gen lafwa, but lafwa yo twòp kote. Yo gen lafwa nan sa, yo gen lafwa nan sa, yo gen lafwa nan sa. Yo de bò, you know, I'm in both sides, so. Si Ayisyen an pi relijye ou pa, m p ap di sa, paske li vrèman pèsonèl. Li pèsonèl. Cause moun ki al lekòl la, li plis pase tan l ap panse filozofi and stuff. Pèsonèl. Paske èske w pral pran yon gwoup pou di ke tèl gwoup relijye ou pa, paske gen de repons se sèl moun nan ki ka bay li. Èske w konprann? Lòt moun nan p ap ka bay li. But menm kretyen yo kretyen nan legliz la, like, lè yo gen pwoblèm, y al voye dice la atè a, you know. Pastè te sou stage yo te ap pale, oh, pa fè adiltè, sesi, sela, bò, yadi, yadi, yadi. Se li menm, lè l rive lakay lan, te ap vire Bib lan tèt anba, voye sanm dèyè moun ki fè l mal yo, l ap mete madichon dèyè moun. So. Kretyen kont kretyen yo. But moun ki ignoran, li plis gen tandans fè, you know, stuff crazy. Yo pa gen yon lafwa ki ka ede yo fè yon bagay byen. Ayisyen renmen avantaj, epi yo confuse. Se sa sèlman. You know, y ap jwaye, y ap konseye de bagay, but lè pwoblèm nan vini, yo pa. Plis, anpil nan yo, rather than, like, chache jan pou yo chanje, pou yo ka vin pi bon, yo chache jan pou yo, like, detwi lòt moun nan, pou yo ka rete jan yo ye a. But li pa, e pa bon. Piske nou tout, like, kinda ignorant, so we find something to believe in to, you know, to pass the time. If we happen to church, moun ki chita kote w lan, lè l anbrase w, gonfle kò w paske li menm te ap fè efò pou l toufe w. Ou Menm si kretyen yo kretyen vre, yo toujou gen, like, yon bagay anndan yo ki benyen yo detwi lòt zanmi yo, or detwi fanmi yo, yo pa bon, it's lafwa yo la, but e pa bon pou ede yo. Li, like, li kraze yo more than help. So, I don't know. Si gen an, se ke Ayisyen toleran. Kòman tolerans lan, se ke Ayisyen pa bezwen konnen ki relijyon w fè. Ou advantis, ou vodouyizan, ou tèl bagay. Menm si anndan yo, wi, yo gen dwa gen yon ti bagay ansanm, men yo pa montre, yo pa montre non akseptans yo. Se ke yo di konsa ke chak fwa moun yo, se fwa pa yo. Hey, you know what I mean? But still. Ba yo byen. Menm si defwa yo pa fè ti kwazad pou pale de bagay pa yo, èske w konn sa m ap di w la? Men yo pa prale nan ekstrèm nan. Èske w konprann jan ke gen nèg ki prale se tiye yon lòt moun paske li kwè nan tèl bagay, èske w konn sa m ap di w la? Ayisyen poko rive nan nivo sa. Dènye bagay m te gen pou m di. Ayisyen li pa oblije ameriken, li pa oblije japonè paske nou pa gen menm transandans kiltirèl. Èske w konprann? Lè yon Ayisyen Ayiti, right, li pran religion li serious. Li di, oh Bondye, lè m rive Etazini, sesi, sela, bò, sesi, sela, bò, sesi, sela, bò. But lè l rive la, mande ki bò Bondye ale. Li pa panse de Bondye ankò. Li vin yon ti jan ekate l de yon seri de spiritual stuff.